Kanpe an defans plat, ok? An pozisyon de defansif. Pozisyon agoch. Medam, èske pafwa nou konn panse nou ka konprann gason? Èske pafwa nou konn panse nou ka met kontwòl sou gason? Ann swiv 2 nèg sa yo, Reggie avèk Clyde. Pandan nèg yo ap mache an, Reggie pral rankontre yon mennaj li gen akote. Pandan l ap pale ansanm avèk mennaj lan, Clyde pral tann li pi devan. Pandan l ap pale a mennaj lan epi l pral gade kèlkepa, li wè mennaj li an k ap vini bon mennaj li. Epi li pral rele Clyde, li pral met Clyde sou kou pou Clyde fè divèsyon pou li, san ke l pa deranje mennaj akote l ap pale avè l la. Ann swiv sèn nan. Ok, Mira, se mwen sa kontan. M santi w ap pase la. M te anvi wè w wi. E mwen tou. Ou pa ta imajine jan m kontan wè w. Kote w ta pral la patnè m? Ah, ou konnen. Mwen ansanm ak patnè m nan la, n ap fè yon ti vire. Chita nan kay la m pa fè anyen. M konnen w renmen mache tou. No. Ah. Pa bezwen enkyete w. So, ou konnen m p ap blow. Mwen renmen ti mayo a. Ou pa janm pap di m sa m mete yo bèl. Men ou menm tou. Wòb sa vrèman bèl. Epi koulè a fè w byen tou. Talè cheri, talè, talè. Yo, yo. Yo frè m. Kanpe an defans plat, ok? An pozisyon de defansif. Zòn goch. Non, pa cho non. Konnen. Non, sa lè m di misye ki bò pou l kanpe pou l tann mwen. Ou konnen motherfucker sa, e mache l ap mache la, l gen dwa gaye la, epi aprè sa pral nan fè m ap mache dèyè l. Pade patnè m. Ou pa la cheri. Pi m ap santi m pral achte yon bagay. Kòman w ye chouchou? M anfòm wi. A m pral rive la anlè a m pral pran bagay. Ann al avè m epi lè m tounen m pral avè w cheri. Sa cho sa a? Sa gen menm. Mache pou kò w nan lari a bagay sa o konsa. Pitit. Bon, a konnen, ou konnen. Nou kòmanse ap fè kòb cheri. E sa li. Men ou pa avè w cheri, ou pa ka met ti bagay sa yo pou kò w nan lari a menm. Bon, jere sa papa. Ou konnen li pa jalou. Pa jalou? E vre? Non, li pa, li konnen. Gen myèl ki pa sansib pou siwo. E sa. Li konn gen bagay m p ap fè. Li konnen mwen se yon moun ki renmen ti. Yon lòt moun pa oblije wè kò w bagay sa yo. Ou konprann? Sa gen la, sa fè tèt rèd jan fè yo di chanje. Ban m mete w pi ba. Mete w pi ba. Depi m la frè ap tèt frèt. M konn sa. M kontan wè w cheri. Mwen tou. Men solèy la cho, ou pa fè m mache anpil la wi. Oblije, fòk mache. Kòm se ou menm, oblije. Ou pa mache pou kò w, konnen w vin jwenn mwen. Kote n prale a n ap rive pi vit. E lè n ap tounen, n ap tounen pi vit. Oh oh. Ou pa wè l. Depi maten m ap rele w, madanm mwen nan men w. Sa konnen papa, telefòn mwen gon ti pwoblèm menn. Ou pa janm bay pwoblèm ou. A gen la. Poze la. M pral dèyè anba epi m wè madanm ou t ap fè wout deyò l pral chache bagay. M tou di l ann fè la avè m aprè sa lè m fin dèyè ba la m pral avè l. Yo, m menm tou kite w a madanm ou. Enben n ap pale baz. Ale di cheri m te kontan wè w wi. A vle di m mèt tou retounen. Ah bon, ama ou konnen. Enben al avè l cheri. Al avè l cheri. Yo, jere telefòn ou wi papa. Ya, paske lè m ap bezwen w fò m jere. Bon vòlè a wi.